La, nou Kafou Arevò, medam, mesye, nou ka wè, Kafou Arevò konplètman vid. Pa gen anyen k ap fonksyone. Jounen lendi 3 oktòb la, nou konnen lendi 3 oktòb la te anonse pou rantre lekòl la, jan e ministè edikasyon nasyonal te fè konnen lekòl la ap antre, men malerezman, e pa rapò ak kriz gaz ki ta genyen, lavi chè, ensekirite, ebyen popilasyon an yo menm, yo rete lakay yo, lekòl pa ka ouvè, jan ministè edikasyon nasyonal te anonse sa. Donk aktivite yo prèske o pwen mò o nivo Kafou Arevò, men prèske tou nan tout peyi a, nou kapab di aktivite yo pa gen anyen k ap fonksyone, pa gen bank, pa gen anyen ki ouvè, donk se yon sitiyasyon ki konplètman paralize. N ap viv la la se yon sitiyasyon pèp la ajenou l pa ka voye pitit li lekòl. Kòm minis lan di gen lekòl, nou vin di minis lan nou menm kote l ap fè lekòl la nou menm nou anvi al lekòl lakay li. Konprann? Jounen jodi a se yon kesyon de bwa kale. Tout tan nou pa ka al lekòl n ap toujou bloke. Tout tan n pa ka bay pitit nou manje n ap toujou bloke. Tout tan n pa ka peye kay nou n ap toujou bloke. Tout tan n pa ka bay pitit nou lwazi, sa l bezwen pou n voye nan inivèsite n ap toujou bloke. Paske yo menm yo ka al met pitit yo lekòl peyi etranje, nan gran kolèj lòt bò. Nou menm nou pa ka met pa nou an la. Sa vle di tout tan yo pa ka fè sa nou bezwen yo n ap toujou bloke peyi a. Paske nèg sa yo se yo k ap rache koupe, se yo k gen milyon nan men yo. Jodi a pèp la ajenou. So depi pèp la ajenou n ap toujou leve pou n al fè sa devwa nou, devwa sitwayen nou fò n al ranpli l lakay yo. Paske nèg sa yo p ap regle anyen pou peyi a. Se yon pakèt gang, yon pakèt vòlè. Depi 200 zan nèg yo fè peyi a sa y ap fè a. Gran nèg yo, yo pran tout franchiz dwanyè yo mete l lakay yo, epi popilasyon menm ajenou yo pa ka manje. Tout tan pèp la pa ka manje, n ap toujou nan lari a, n ap toujou fè sa k ap fèt la fò n fè revandikasyon nou. Jodi a paske pèp la reflechi, 86 pèp la pa t ap reflechi non. Nèg sa yo lontan wi, pèp la te gentan debouche tout bilding yo genyen y ap sere lajan, y ap sere manje yo, yo pa ka bay pèp la manje a wi. Jodi a nèg sa yo gen tout depo lakay yo plen manje. Jodi a yon galon gaz vann 800 dola a 1000 dola. 800 dola a 1000 dola, 800 dola a 1000 dola. Kote yon malere ka achte yon galon gaz? Ou ka voye pitit ou lekòl? Si w pa gen 100 dola pou moute machin, ou pa ka moute machin non. Èske pèp la ap ret bwa kwaze gad moun sa yo nan je? Non, nou p ap ret bwa kwaze. Jodi a fò n bay nèg sa yo monnen pyès yo. Mèsi bokou. Se papa Weller. Bonjou, bonswa pou nou tout. Nou byen kontan retwouve w yon lòt fwa ankò pou nou fè kwi kòman peyi Dayiti li menm li leve pou jounen lendi 3 oktòb la. Jan n ap gade la nou twouve n Kafou Ayopò, sou vyadik Kafou Ayopò a la kote jodi a se lendi 3 oktòb. Nou konnen 3 oktòb se dat ki te kenbe pou rantre lekòl la. Enben, vi avèk sitiyasyon gaz ki pa genyen, enben lakoz peyi a totalman paralize, anyen p ap fonksyone. Donk, e ti machann yo, yo pa ka vin fonksyone, moto, machin, tout oblije rete lakay yo. Donk, jan w ap gade a la, se Kafou Ayopò, kote jeneralman ki toujou genyen anpil machann vin degaje yo. Enben, nou ka wè Kafou Ayopò konplètman blanch, pratikman vid, pa genyen machin, sinon kèk ra chofè moto, yo menm ki ap parèt timidman nan lari a la. Donk nou konnen Kafou Ayopò se yon zòn anpil anpil moun vin degaje yo. Malerezman jounen lendi 3 oktòb la, jou ki te kenbe pou rantre lekòl la, ebyen anyen pa fonksyone. Donk nou konnen ministè edikasyon nasyonal mete yon nòt deyò e kote l pa anile rantre dè klas la totalman, men sepandan rantre dè klas la li pa rive posib jan yo te konte ouvè lekòl la. Donk se Kafou Ayopò nou ye la, kote n ap fè w wè e gon ide de kòman e Pòtoprens leve pou jounen lendi 3 oktòb la, medam, mesye. Lis sa, se lis, se lis ki antanke direktè ki nan tèt gran kolèj aba Ariel, se lis vwayou sa nou genyen, n ap mande pèp la pou n chèche direksyon lakay yo, pou n dechouke yo. Ann site yo, se yon ti minorite zwit yo ye, men se yon ti gwoup vòlè ki trè trè vyolan. Ann site yo, Ariel Henry. Ariel Henry, Marjorie Michel, Rosemila Petit Frère, Edmond Supplice Beauzile Manman Krèy, Sorel Jacinthe ansyen vòlè bèf, Frantz Elbé, Litz Quitel kidnapè, Bertho Dorcé ansyen dilè dwòg, Ricarde Saint Jean vòlè, Ricard Pierre vòlè Delvaux, James Cadet ansyen vòlè kabrit, Cassandra François manman krèy, Roselon Pradel vòlè, Raymond Rival manman krèy, Jean Victor Généus granmoun Alzheimer, Patrick Michel Bravert ansyen vòlè patat, Chariot Brésil vòlè bèf, Sophia Moreus manman krèy, Enol Joseph ansyen vòlè bèf. Jodi a, nou mande tout vwayou sa yo, pèp la pran direksyon lakay yo, pou n al bloke yo lakay yo, pou n arete yo, pou nou mete yo, trennen yo lajistis. Paske jodi a, fò n konprann, kòb Petro Caribe a, li lakay nèg sa yo toujou. Li nan men yo. Jodi a, se li nou bezwen pou devlopman, pou n gen bon sistèm eskolè lakay nou. Jodi a. Moun sa yo, se yo, yo pran madanm yo, yo pran pitit yo, yo fin apovri peyi a, y al mete madanm yo, pitit yo aletranje. Ebyen jodi a, nou pa ka sipòte moun sa yo nan tèt peyi a, pou yo toujou kenbe nou nan povrete, nan ensekirite, nan kidnaping. Ebyen jodi a, n ap pran direksyon lakay yo, pou n al lakay yo, pou n al dechouke yo lakay yo. Depi 3 semèn nou leve defi a, n ap mobilize. Ebyen se menm jan an, nou leve defi a e nou voye pinga bay ekip defakto a, nou voye pinga bay minis edikasyon defakto a ki se Lesly Manigat, nou di l ke se nou menm ki t ap fè ouvèti ane eskolè rate a. Donk se sa k fè, maten an, aprè nou fin monte drapo, nou ka konstate l, nou, nan katye jeneral nou Dèlma 30, nou di n ap kontinye mobilize jiskaske Ariel Henry kite tèt pouvwa avèk akolit li yo. Se jodi a, se nou k pa ka al lekòl. E pa paske nou pa vle lekòl ouvri nan peyi a. Men nou bezwen yon lekòl pou timoun sa yo k nan lari a al lekòl tou. Nou bezwen yon lekòl pou lise Lasalin fonksyone tou. Pou lise Kafou Fèy fonksyone tou. Pou lise Kwadèboukè fonksyone tou. Pou Bèlè fonksyone. Pou lekòl, pou Dèlma 6, lise Danyèl fonksyone. Pou lise Pesyon fonksyone byen. Donk jodi a, se pa sèl mè Maryàn, se pa sèl mè Lali, se pa sèl mè Delya, se pa sèl frè Andre, se pa sèl sa yo k lekòl. Dabò, moun sa yo met pye sou kou edikasyon deja. Paske lekòl sa yo se do. Se lekòl ki te sipoze la pou ramase timoun sa yo k nan lari an, pou bay timoun sa yo pen de lenstriksyon. Men jodi a, se yo menm ki met pye sou kou edikasyon, se yo menm ki pi chè, se yo menm ki fè ke nou gon sistèm eskolè prejidis lakay nou. Ebyen nou di ke jodi a, san eksklizyon, nou vle yon lòt lekòl, nou vle yon lòt sistèm edikasyon, nou vle yon lòt peyi. Men se pa ak jan de moun sa yo, se pa ak fatra Ariel Henry avèk fatra parèy li yo. Donk nou di, nou nan lari an pou jiskaske Ariel Henry avèk ekip li kite tèt peyi a. E se si nou di ke maten an, nou lanse reouvèti ane lekòl rate a, nou lanse l maten an, vè 5 è n ap desann drapo nou, demen si Dye vle 8 è n ap monte drapo nou, n ap la nan lari a, e si ke aswè a, si pandan jounen an, jiska aswè a, Ariel Henry pa di avèk tout fatra parèy li yo ke yo ale, ebyen nou fèk kare nan lari a. Nou fèk kare nan lari a, n ap goumen e n ap kontinye goumen pou n di kèlkeswa fo lidè, lidè tradisyonèl ki konprann ke yo pral travèse batay pèp la, kouraj, batay ke y ap fè la, pou y al negosye moso gato, pouvwa avèk Ariel Henry, ebyen n ap kontinye batay la avèk fòs nan dèyè yo. E nou di ke nou pa nan negosyasyon, nou pa nan koabitasyon avèk Ariel Henry. N ap batay, nou bezwen yon lòt sistèm edikasyon, nou bezwen sekirite nan peyi a, nou bezwen afè kidnaping sa sispann nan peyi a, nou bezwen pou tout moun nan Gran Sid yo kapab sikile paske yo gen plis ke 1 an depi 4 depatman anprizone. Bandi, kòmsi se bandi k ap dirije peyi a. Jodi a, ebyen, menm nèg sa yo, ekip defakto sa ki nan tèt peyi a, ki federe gang anndan peyi a, nan 10 an ki apovri peyi a, ki mete peyi a nan ensekirite, ki detwi sistèm edikasyon nou an, ebyen nou di moun sa yo, jodi a, kòm se yo ki met zam nan men pitit malere malerèz anndan geto yo, ebyen jodi a, nou mande tout fòs viv nan nasyon an, nou mande tout nèg nan geto a, ki se pitit malere malerèz, pitit sòrèt, ke nèg sa yo, sanginè sa yo, mete zam nan men nou. Pran zam nan, akonpanye pèp la, pou n dechouke nèg sa yo, pou n kontinye batay, pou n fè revolisyon an. Paske jodi a, fòk nou libere Ayiti, pou yn fwa pou tout, pou n ba nou, pou n bay Ayiti yon lòt endepandans, pou n viv tankou moun. Se sa nou. Mwen wè gwo lis nan men w, e kiyès ki nan lis la?